Lè m pa te gen telefòn, papa, m pa te janm wè anyen. Nou pa te janm montre m, kounye a m gen telefòn nan, kite mwen sèl m chèche tout sa ki anndan telefòn nan. M pa bezwen moun montre m. M ap wè si ke m wè. Ah, i te gen koze ladan l wi. Nèg m nan pwoblèm. Granmoun sa, depi granmoun nan fè nwa, se kite li nan fè nwa. Men kounye a papa m mete m deyò poukisa? Paske m di papa lè w ap voye voice w pa bezwen di alo ladan. Sa vle di m twò eklere pou li flanke m deyò. Rete la ka grann papa. Papa m mete m deyò. Ah, papa m mete w deyò. Ah, ou mèt alèz anndan kay ou la ka grann ou ye, ou mèt alèz. Ou gen telefòn kounye a? Wi, m gen telefòn kounye a. Enhen, m ap rele l pou m mande pou m vekse l. Alo, Dankras, kouman w fè mete pitit gason m nan deyò? Pa ranse avè m. M gen kote pou m mete l. Si lè manman l t ap fè l pa te mouri nan vant, se pa kounye a w ka vin pou tiye ak chagren. Alo. Wi, m konnen sa, m konnen se plan gore ou ye. Ou pa t ap sipòte l lakay ou. Bon, mwen m pran l. A few moments later. Di pou l pote kòb an ban m, m wè l pa vle pote l ban m. On sèl bagay kounye a la, m konnen m gen telefòn. M ap wè l kite yon vòys pou li, m konnen fò m konnen si se sanwont li sanwont, li p ap pote kòb an ban m. Wi, alo. M pa konnen, m pa konnen, alo. Manman, manman, lè w voye voice, pa bezwen nan di alo nan. E, gade, kounye a w eklere pase m. Flanke m pran pakèt ou, flanke m deyò, ban m kay an.